Nòt pou laprès nan okazyon Jounen Entènasyonal Dwa Moun ki nan Prizon yo, Komisyon Jistis ak Lapè Dyosèz Ansavo Miragwàn nan koube l byen ba pou li salye tout otorite eklezyal yo ki la a maten an, yon fason espesyal, Son Ekselans Monsenyè Pierre André Dumas. Nou salye laprès pale, ekri ak anliy ki la a. Yon kout chapo pou otorite jidisyè ak polisyè ki la a maten an, k ap travay trè di ak moun ki nan prizon yo. Komisyon Jistis ak Lapè Dyosèz Ansavo Miragwàn nan, nan kad selebrasyon Jounen Entènasyonal Dwa Moun ki nan Prizon, ap pataje lapenn ak sila yo ki nan soufrans, san yo pa jwenn moso lajistis. Jounen entènasyonal moun ki nan prizon yo selebre toupatou sou latè. Se toujou yon gwo moman pou gade ansanm, diskite, pale ak analize pandan y ap pase an revi sitiyasyon moun ki nan prizon nan lemond, espesyalman sa ki nan prizon Dayiti yo. Nan sikonstans sa a, komisyon an te fè plizyè obsèvasyon nan prizon ki nan dyosèz la, kote nou konstate dwa prizonye yo pa sispann vyole. Kondisyon detansyon yo pa bon menm, li inakseptab pou Leta gade moun pi mal pase zannimo. Komisyon Jistis ak Lapè ki nan dyosèz Ansavo Miragwàn nan, nan vizit li te fè, men sa li obsève, kote prizonye yo ap plenyen anpil paske sistèm jidisyè a pa konnen si yo egziste nan prizon an. Jij ki la pou mennen ankèt yo, se nan biwo anpil fwa sèlman yo chita, san yo pa janm al sou tèren al mennen ankèt. Sa k resi deside ale yo, konnen se nan pwòp enterè pa yo yo ale, paske yo deja gen moun sou plas ap tann yo pou fè sa yo mande pou yo fè a. Gen yon seri de jij tou ki pa janm rann 2 òdonans pou yon lane. Poutan, plizyè men leve bay. Nan sans sa a, se prizonye yo ki ap peye po kase a. Prizonye yo pa jwenn bon swen lasante. Yo pa jwenn bon manje ki kòrèk pou yo manje. Gen nan kèk prizon menm, si prizonye a ta manje 2 fwa pou yon jounen, konnen se ta yon mirak. Selil yo boure ak moun, prizonye yo pa ka respire byen, move lodè ap degaje anndan prizon yo. Pou yon moun kanpe anndan prizon an, fòk ou gen yon kè asye oubyen yon lestomak kanson fè. Tèlman kondisyon yo pa reyini, plizyè detni enfekte, malad yo lage sou ti lakou prizon an paske espas ki anndan sal enfimri a pa kapab resevwa yo. Manke dlo pou yo bwè, manke dlo pou yo benyen. Nan sou-komisarya Miragwàn nan menm, se nan 2 ti chanm detni yo loje nan lokal delegasyon an. Ajan dap yo pa konnen ki sen pou yo rele lè ka yo anpire nan men yo. Nan sans sa a, sistèm kaseral la pa bon menm nan peyi Dayiti, espesyalman nan jiridiksyon pa nou an ki se Miragwàn ak Ansavo. Respè ak diyite moun se youn nan kondisyon esansyèl pou dwa moun evolye nan lemond. Li toujou enpòtan pou nou travay nan sans sa a, pou nou denonse tout enjistis epi fè pwomosyon respè dwa detni yo pou yo viv nan diyite. Lajistis nan dyosèz Ansavo Miragwàn nan pa pote gwo rezilta nan batay kont moun ki kwoupi nan prizon, kote dosye yo pa trete. Anpil detni pa gen chans jije swivan delè lalwa mande a. Konsa, trene detansyon pwolonje ki se yon gwo vyolasyon dwa moun. Pa egzanp, gen detni ki pase pou gen plis pase 3 a 4 lane ki pa janm pase devan jij. Jounen entènasyonal moun ki nan prizon se yon gwo moman pou gen plis piblisite, pou pale ak sansiblize kominote yo sou move tretman moun ap sibi epi montre estrateji pou konbat vyolans ak vyolasyon viktim yo nan prizon yo. Nan peyi Dayiti, gen anpil ijans pou nou travay pou fè respekte dwa ak detni yo. Konsa, JILAP mande pou Ministè Lajistis ak CSPJ mande rapò chak mwa sou dosye chak detni si yo konnen reyèlman yo nan prizon. Prizonye pa bèt, yo dwe gen yon lòt tretman kèlkeswa zak moun nan te fè a. Li rete moun ak tout diyite l. Se pou jij enstriktè yo al sou tèren pou mennen ankèt. Se pa chita dèyè biwo. Leta peye nou pou sa mesye dam. Lè jij la ap enstwi yon dosye, tou de pati yo pa ta dwe okouran pou jij la ka pran bon desizyon yon fason pou viktim pa pase pou koupab ni pou koupab pa pase pou viktim. Fòk Leta mete espesyalis pou lasante pou prizonye yo ak pou polisye yo. Dwe gen manje an kantite ak kalite pou prizonye yo. Fòk li pa fèt, fòk li pa fè wout kwochi. Mesaj sa a dwe touche tout moun ki gen yon responsablite nan sistèm kaseral la pou yo fè dwa.